pati pou m pa tounen. Jodi a m al travay, m al travay pou 200 dola, madanm pou m okipe, telefòn pou m peye. Santi kè m ap dechire, zantray mwen k ap rache, m sonje. Medam sa yo, depi w achte bagay pou yo, m achte yon bwat pou 10 000 pesos pou manzè. Depi maten manzè leve, li pati, li kite m nan kabann, m pa konn ki kote manzè ale. Oh, fò m al chache manzè, m fè ti swen avè manzè. Li pa ka gen locha nan men, nèg Okap, k ap bay love pou manzè pati. Fanm sa yo, depi w achte bagay avè yo, yo pran l, m pa konn ki kote li ye, ak ti blòdè, ou gen pou wè, lè l fè chawa ak lòt ti blòdè, epi li kite w nan kay la sou kabann nan. Oh, sa e pa madanm mwen sa, oh, byen aka, oh, oh, E sa w gen la? Oh, sa se madanm mwen, oh, ki sa pase la, oh, ki sa nan kay la, granm maten w leve, w pati, kounye a ti blòdè w vin mache. Ou pa respekte sa k ou papa, non pa kiyès ka fanm nan la. Oh, ki papa, ki papa sa w pale m la? Sa se madanm mwen ye papa, m pa konnen gen papa, ki papa sa w pale m la? Si madanm ou l t ap lakay ou. Oh, sa, madanm mwen ki te leve, kite m nan kabann, m pa konn kote l ale. Sa k ap pase la? Sa k ap pase la menm? Non, m pa konprann ou menn, m pa konprann ou. Oh, bon, gen madanm mwen, li leve, li pati, kounye a ti blòdè granm maten, li leve. Oh, sa k pase, sa k pase, Baby, sa k pase menm? Madanm, ki bon madanm sa? Oh. Fanm tankou m te ka gen nan. Ou pa wè sa bòs m ap mache? Ah, sa yon bòs ye? Wi. Ok. Ou swa fè m mwen kale je w, ou genlè gon bagay nan je w. Oh non, non. Madanm pa pale. Ah, pou m vle m kale je m bay. Pa gen pwoblèm. Sa telefòn nan avè bòt la m tache pou li a, bòt la koute 10 000 pesos m tache pou li a, m pa pran, m pa pran nan pye kounye a, ou bòt ou tache pou li a la. Non, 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 kounye a, se pa ou papa, kounye a, kounye a, pa pou li. Telefòn nan avè sa m tache pou li a, kounye a, m tache pou li, sa 10 000 pesos. Lè w se jèn gason, fòk konn fanm pou ou. Pa gen pwoblèm, m pran bòt sa. Sa li mwen ak kòb mwen m tachte, m bay lakay mwen avè l. Ah, sa pa M ap travay di, leve granm maten. Bay kòb la m achte, e mwen nèg nò a, e mwen klocha a, e mwen se. Oh, ou pa, Lòt semèn nan apre l pi nèf toujou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap jwenn pou ou, pa gen pwoblèm, m ap jwenn yon lòt, m ap jwenn yon lòt, mwen, mwen. Medam sa yo kounye a, w ap leve a 6 è di maten, ay faha ou nan pwodiksyon, pou ba yo manje, pou ba yo bwè, pou mete yo fre, pou achte bèl rad met sou yo, yo pa panse sa. Se leve granm fanm nan, leve granm maten an, li kite m nan kabann, li pati, kounye a menm vin bare ak yon ti blòdè, m tande papa Stanley. Ki papa Stanley de what sa? E ak Elocha ye, e nèg nò wi. An m ap travay di, m ap mete fanm nan fre, achte bèl telefòn bay, bèl bòt met nan pye, kounye a granm maten leve, ap papa Stanley. Pa gen pwoblèm papa Stanley. Li jwenn yon bon papa, sa se, e sa k papa. E sa k papa? Sa di, papa sa, li bon pi. Manzè byen tonbe. Non, kounye a li m bay de moutre ki moun ki locha. M bay de yon bèl ti grenn tou. Pou moutre ki moun ki locha. Li met ta papa l la. Ban m pwoblèm. Pa konn kote w t al Ou wè gwo soulye a pran bòt la nan pye m, ou pa di anyen. Sa bagay, bagay sa, w al kwaze yon gwo soulye bagay. Ay fout, e pa sa li atè? Sa sa men. Ma ou gen bon nan vèmin, yo pran bòt la nan pye, nou pa konn nimewo pye nou, nou pa konn chwazi. Ay, ay fout! Yo pran nan pye w, vèmin. Pwoblèm menn, ou wè sa k sot fèt la la, m santi l ban m pwoblèm anpil. On vye mawozo konsa, Ou pa wè m ret pye atè, ou pa wè. Kounya m wè on nèg ap mache pran pòz li. E moun fou k ap mache nan Sendomeng, chè, m ap rezoud tout ti bagay sa yo menn. Ou konprann? Konbyen kòb bagay sa yo misye kite sou ou an, konbyen yo koute? M pa konnen li menm ki t achte yo. Cheri mwen, lè m ap bay fanm kòb m pa nan konte cheri. Ou wè kòb sa? Ebyen ban m tout non. Achte ba, non cheri pa fè sa, fò m kite on bagay nan pòch, e mwen k papa Stanley. Enben cheri pa gen pwoblèm non. N ap pale bebe. Dakò. Enben cheri m kite w wi. Ya man. Mesye, apa depi m fin sot legliz la m te bay frè Amazon nimewo m, nou pale, m pa janm wè l. Ni li menm tou l pa janm pase nan zòn kote m rete a, malgre m di l kote m rete. Chaj. Ban m fè nan zòn bò lakay li a pou m wè si m ta rankontre avè l. Paske m tèlman renmen manzè m pa vle pèdi l pou lòt nèg pa vin jwe manchèt mwen. Oh! Cheri, kòman w ye? Oh, Amazon! Ou Byen, baby. Dat m pa wè w. M la depi lè ou sot legliz la m ap eseye rele w tou m pa ka. Bon mwen m ekri w m pa janm tande w. Ah bon, petèt paske telefòn mwen pandan mwen fin rankontre avèk ou a, epi pandan m pral lakay mwen m pase nan lòt riyèl, yo debabote m, sa vle di vòlè pran telefòn mwen, sa k fè m fè 2 riyèl bò lakay ou la anvan m resi rankontre avè w, m di fò m pase nan riyèl sa paske m panse ou ka toujou bò lakay ou, m pase nan riyèl sa epi m rankontre avè w. Men kòman w ye menm baby? Mwen anfòm depi nou fin rankontre legliz la, bon m panse nou t ap toujou kontinye pale bagay sa. Ah wi, m t ap toujou kontinye pale avè w. Byen ke domaj telefòn mwen arive pèdi. Men m fè nan riyèl sa la pou m ka rankontre avè w espesyalman. Epi paske m gen yon sipriz pou m fè w. Ou konn m renmen w anpil. Depi lè m rankontre avè w legliz la cheri, se nan kè m pou ta ye wi. E mwen menm tou e sa k fè m te jis pataje nimewo avè w. Ah wi. Paske mwen antre legliz lan, depi lè m ap antre a m ap gade w. Sa vle di mwen se yon zanj ki kanpe devan m nan. W ap fè m ri. Wi, sensèman. Wanda. E vre, mwen menm tou m renmen w. Ok. M wè sa. Si w kapab fè sakrifis ou di ou plede rele m, ou panse avè m. M pa janm dòmi non. E vre. M pa gen somèy paske chak lè m dòmi m fè kochma m wè se ou m wè nan rèv mwen. Sa vle di mwen reve pou vin madanm mwen. M byen kontan Bondye montre m chwazi paske m t ap priye. Sa k fè sèvant lan te envite m legliz la m t ale pou Bondye te montre m chwazi. Non mwen m se yon bon frè. M se yon bon frè legliz. M panse ke ou p ap regrèt nan vi w te fè chwa de mwen. Paske m se yon frè legliz ki fran. E m ap priye Bondye tou pou l te ban m yon bèl fanm, sa vle di yon fanm vertueuse, sa vle di ki renmen priye, ki renmen Bondye tou. Sa vle di bon, m panse se sa ki vin fè ke nou rankontre. Se priyè pa m e priyè pa w. Sa vle di yo di rien ne se fait pour rien. Bon, dènyèman, dimanch pase m rankontre avè w nan legliz lan. Se Bondye ki te fè sa. Wi, sa se travay Bondye. Men m renmen, m renmen, m renmen jès ou fè a. Mwen gen yon sipriz pou ou. M swete w ap kontan. Sipriz pou ou. Epi dat sa cheri w ap pale toujou, ban m sipriz la non. M pa konn si w ap kontan. M ap kontan. Je t'aime. Oh cheri, mèsi. Cheri, men si w pral fè a pou mwen, fè ti pale plis. Lajan lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi ou se wa. Feeling nan tèlman gou. Lè la, pa ka kite l ale.